Mesye dam lasosyete, bonjou, bonswa, m salye nou. Mwen vini la pou m fè ti videyo sa, pou m pote yon klarifikasyon e yon eklèsisman pou tout moun. Sa fè petèt 5 a 6 mwa depi m bay tèt mwen yon lòt liy, m bay tèt mwen yon lòt konduit de jan m te konn fonksyone oparavan, o debi sou lè rezo sosyo. Mwen limite tèt mwen nan sa m dwe di ak sa m ap fè, ke oparavan ki n'était pas le cas. Mwen pa konnen ki moun, e m pa twò bezwen konn ki moun tou, ki fè yon montaj avèk yon videyo m, m sonje m te sou dans les temps passés ke m t ap pale, m te relate non Guy Wewe etan ke pèsòn pwisan sou les réseaux e ki se zanmi m, ki son moun ki fè m du bien. Si jodi a m gen vizibilite m genyen an, Guy Wewe deside ladan l. Si m gen 15 moun ki konnen m, gen 12 ki konnen m gras oubyen akoz de Guy Wewe. M panse m son moun ki gen anpil rekonesans, m son moun ki gen anpil redevans anvè Guy, e son moun ke mwen renmen pou efò l fè kòm pitit sòyèt parèy mwen. M pa konn entansyon moun ki fè sa a. Men m vin di yo, mwen pa t ap janm ka di Guy sa m di a. Wi, pawòl mwen di deja devan, mwen te di l. Apre m vin lonmen Guy par la suite de sa y ap fè l kòm mechanste, nou pa ba l valè etan ke pitit sòyèt ki fè efò. Moun nan pran Guy a, l ajoute l bò kot lòt pawòl sa, li jere sa pou l jere a. M vin di moun yo, li pa sa e l p ap janm sa, menm lè m ta fou, menm lè m ta sou. Paske Guy Wewe s on moun ki fè m du bien nan lavi m e m pa t ap janm ka rive nan yon faz pou m ta di yon bagay konsa de li nan kondisyon m vle yo, m wè yo vle fè m pase a. Donk li te enpòtan pou m pote klarifikasyon an e Guy, lanmou pou ou. Sèl sa m ap di nou, mizik lite ki soti a, wè si nou ta pwomote l menm jan n ap pwomote videyo malfezan sa a. Paske m gon bèl mizik ki nan lari, se nan moman m bezwen ti sipò nou, m bezwen lanmou nou, fè l pou mwen pito olye ke n ap al chache fè e envante de bagay ki ka koz plis hèn ak divizyon nan mitan nou, nan endistri mizikal la. Donk, m swete ke nou tout konprann sa. E si gen moun ki pa ta konprann tou, m ap di nou dezole, malgre m pa fè sa k fèt la. Donk, vwala. Ann pwomote mizik lite a pito, mizik Still Groove ki fèk soti an, l ap fè mye ke n ap envante e fè de bagay avèk kreye de bagay avèk videyo atifisyèl sa yo pou nou mete moun nan pwoblèm. Merci beaucoup.